Hey guys, sa kap fèt, sa kap fèt, se Loubens. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo video pou nou. Video jodi an, se yon show maji ke m pwal fè la. Map fè show maji sa sou chanèl la. Premye bagay map mande pou nou fè pou mwen, silvouplè, zanmi m yo, fanatik mwen yo, abòne sou chanèl lan. Peze ti klòch notifikasyon pou n ka resevwa tout video mwen poste sou chanèl lan. Non chanèl lan ki se Loubens Tube, Loubens LOUBENS, Tube TUBE. Pa bliye abòne kounye a menm. Show majik sa guys, lè m fin fè l, m ta renmen nou pou nou kòmante. Si n ta renmen konnen kòman m fè show maji sa, abòne epi kòmante anba videyo an, kite kesyon nou pou mwen e ke m ap la. M te di nou ke kòm mwen okipe anpil, mwen pa gen tan pou m poste videyo chak jou, but ti tan sa ke m gen jodi an, m oblije pran l pou m poste kèlke videyo. Jodi an m santi m vrèman kontan pou m poste videyo sa. E nou pwale. Show maji sa m pral fè jodi an, pou fè l, premye bagay w ap gen bezwen, w ap bezwen yon tas konsa. Ok? W ap bezwen yon tas konsa. E pou fè l, tas sa, se menm tas yo vann fresko yo Ayiti, ou konprann, yo vann ji yo, ou konprann, ji blende, ou ka al achte l nan tas sa yo. W ap bezwen yon tas konsa. W ap achte yon tas konsa. Apre sa, w ap bezwen glas, bout glas yo, ti moso boul glas yo. Ok? Mwen pral montre nou. Mwen deja genyen tas la la. Kounye a, men glas mwen. Wè? De bout glas. Ok? Show them. Can you show them? Ok? De bout glas. Kounye a la, m pral pran de bout glas sa yo, m pral mete l anndan tas la. M ap souke l, w ap tande l. Ok? M ap souke l, w ap tande l, guys. Apre sa, mwen pral di sa m konnen, ok? Mwen pral di pawòl mwen sou tas lan. Epi, m ap resouke l ankò, ou p ap tande anyen ladan l. Sa m pral di an pral disparèt glas la anndan tas la, ok? So, apre sa m pral moutre nou kòman sa pase e nou pral di m si nou renmen videyo a. Si nou renmen videyo a, kòmante, like, pataje videyo a pou mwen. Premyeman, men glas yo, mete yo anndan tas la. Yo anndan tas la. M pral fè nou tande l. Nou tande l? Nou tande l? L ap sonnen la. Ok? L ap sonnen. Kounye a la, m pral moutre nou kote ke l ap sonnen. E, nou tande? L ap sonnen kounye a la. M pral di sa pou m di sou li. E ke nou p ap tande anyen ladan l ankò. Ok? 1, 2, 3, 4. Èske nou kwè? Èske nou kwè? Ann ale. Ok? Pa gen anyen nan sa. Ok, m ap moutre nou. Sa se maji an. Ok? Nou sonje, lè m te di priyè a sou li an, m chavire l, anyen pa t tonbe. Kounye a m ap moutre nou. Kounye a n ap moutre nou. Ebyen, guys, si nou renmen videyo an, pataje l, abòne, pa bliye pou nou peze ti klòch notifikasyon an, e kite kòmantè nou si n ta renmen konnen kòman m fè fè majik sa. Ok? Mèsi. Alò, si nou abòne sou chanèl la, franchman fò m di nou ke n ap ede m grandi l, e chak mwen poste yon videyo nou p ap manke l, n ap toujou resevwa tout videyo m yo, e ke n ap gen posiblite pou nou konvèse ansanm, pou nou pale ansanm. Ok, mèsi.